Kòman nou ye YouTube? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se zanmi pa nou Rosie ki rantre lakay nou ankò jodi a pou yon lòt ti videyo kote m ap montre nou kijan mwen pral fè yon ti smoothie maten an la pou m bwè ki ap ede w pou grès nan vant ou, ki ap ede w depi w bezwen kase vant ou. Ok mes chéris m yo, jan nou ka wè a sa son ti pòm vè, mwen pa bezwen tout pòm nan, mwen pran half ladan l ki se moso, mwen lave l, mwen rache l konsa, sa se ti spinach, mwen lave li, mwen mete li la, epi jan n ap gade dèyè a la, nou konn sa sa ye? Sa l ye? Ok, nou konn sa sa ye. Sa son ti bout seleri, mwen pa pran anpil jodi an, mwen lave l, mwen rache l, mwen mete li la, e n ap gade mwen gen yon ti demi kòp dlo, paske mwen pap mete anpil dlo, bagay yo gen dlo pa yo, yo pral fè cheri m yo, ke mwen pral fè. Ok, mwen di yon gran mèsi avèk chak nouvo abòne m yo, mwen di yon gran mèsi avèk chak moun ki pa janm lage chanèl la yon may. Mwen gon lanmou Rosie pou nou, mwen renmen nou anpil ti boubou m yo, ti cheri m yo, nou nan kè m. Kòm mwen te gentan lave tout bagay, an nou rete swiv avè m kote ke mwen pral ouvè blendè mwen, mwen ouvè li e m ap mete tout bagay. Mwen te lave men m deja, mwen pati pa a po a. Yon ti smoothie very quick, byen rapid cheri m yo. Fòk nou fè yo pou nou ka degaje nou, desann nou. Paske m ap pwofite di nou, gwosè a rantre rapid, li pa fasil pou l sòti. Pou si pou l sòti, fòk ou gen yon konviksyon, fòk ou fokis. Ok cheri m yo, li nan blendè a, e mwen mete blendè a nan plas li, nou wè, m pral gen anpil smoothie la. Pa mande m poukisa m pa met sik. Nou konnen deja. Depi w nan dayèt, ou pa nan bagay dous, ou pa nan bagay glase. Gen anpil moun sa rive, lè w tande yo nan dayèt, yo di w konsa, yo pa ka desann. Kòman w pral desann? Chak jou ou leve yon gwo koka glase. Kòman w pral desann? Toutotan w nan frijidè a, se yon ice cream. Kòman w pral desann? Ice cream maten, aprè midi? No! Dlo glase baton? Non! M ap tou pwofite nou di nou sa paske m konnen gen anpil moun ki pa konnen, non, dlo glase pa bon cheri, li pa bon pou dayèt. Depi w ap fè dayèt, evite sèvi bagay glase. Ok, n ap kontinye cheri m yo, nou wè sa se yon demi ti gode dlo. Mwen sèvi ti piti gode sa, kòp sa se pou m ka montre nou pa gen dlo ladan l vrèman vre. Mwen bouche blendè m. Nou konnen depi m ap fè ti smoothie sa yo, m ap pote yo ban nou paske mwen renmen yo. Nou konnen sa, mwen renmen ti smoothie sa yo. Nou konnen depi m ap fè yo, m ap pote yo ban nou. M ap pote yo ban nou byen rapid. An nou ale. M ap pwofite di nou cheri m yo, lè n ap blende l, blende l fen. Blende li fen, fen, fen pou nou ka jwenn sa n ap chèche a. Pa blende l pou l gen ma anba, ok. Blende l fen, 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 fen. Nou wè, nou kapab wè li fè anpil. Men li poko fin blende paske lè n ap blende l, make sure nou blende l fen, fen, fen pou li kapab fè sa nou bezwen an. Paske nou pa ka bwè yon bagay epi pou li gen ma ladan l pou l ap nwi nou. Depi n ap blende l, cheri m yo, bat pou nou blende l fen, fen, fen pou li ka mache pou nou, ok? Ok mes amours, ok mes amours, nou te wè mwen te met yon ti kal dlo nan kòp sa, piti, sa p ap ka pran l ankò paske mwen konnen tout bagay mwen te mete yo ta pral fè dlo. Ok cheri m yo. Wow. Ok, li fin blende. Cheri m yo, mwen di nou sa deja. Lè n ap blende l, blende li fen, ok? Nou wè? Nou wè? Nou wè? Nou wè? Blende li fen, fen, fen pou ka bwè tout afè ou, ok? Pa gen manti nan sa. Wow. Kou tande a, jounen w bèl wi lè w fin bwè sa. Ok, jounen w bèl lè w fin bwè sa paske pa gen manti nan sa. Mèsi anpil avèk nou menm ki pran san nou pou nou gade m. Mèsi pou love la. Mèsi anpil avèk ou menm ki nouvo sou chanèl la. Mèsi anpil avèk ou menm ki pral share l a 2 3 4 moun. Sa bon pou ou, yon bon ti smoothie byen près. Mare kè w pou bwè l pou l ede w desann kèk gaz, pou l ede w desann kèk grès. Se sa l ye. Pase m ap toujou di nou sa, nou anpil ap plenyen, nou twò gwo, vant nou twò gwo, it's ok. Yon sèl bagay pou met nan tèt nou, gwosè a rantre fasil, men li difisil pou soti. Pou l soti, fòk ou gen yon konviksyon. So, an nou rete gade, men li, mwen pral desann sa a. Bye bye. Mèsi anpil. Pa bliye like, share epi abòne. Ciao.